bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade ti videyo sa. Mwen tou pwofite okazyon an pou m di yon gran salitasyon distenge avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. E mwen di nou mèsi pou sipò nou paske nou chwazi abòne avèk chanèl mwen an. E jodi a nou pote yon ti videyo ki vrèman enteresan pou ou. Nou vin montre w kòman pou kache abòne ou gen sou YouTube. Ou gen abòne a sou YouTube men ou ta vle l parèt envizib pou pèsonn pa wè l, sèl ou menm ki pou wè abòne sa. Pou fè sa, m ap mande w swiv ti videyo a jiska lafen. E donk, pou fè sa, ou bezwen yon aplikasyon ki rele Chrome. Jan w ka wè l la, w ap wè kote li make Chrome. Lè w rive, ou klike sou Chrome. Lè w fin klike sou Chrome, li ba ou yon figi parèyman avèk sa. Epi w ap wè kote ki make rechèch, epi tou w ap peze sou rechèch. Epi lè w rive la, w ap make www.youtube.com. San pèdi tan, l ap ba ou yon figi ki konsa. Lè l ba ou figi an, w ap gade w ap wè 3 ti pwen, w ap peze sou 3 ti pwen an, w ap voye l sou vèsyon òdinatè. W ap fè yon ti avanse, epi w ap wè kote li make vèsyon pou lòdinatè, epi w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li la, epi y ap ba ou yon figi parèyman avèk sa. Epi w ap peze bò ti klòch la kote ki make, kote ou wè foto pwofil la. Kote foto pwofil la ye a, epi tou w ap klike sou. Lè w fin klike sou foto pwofil la, li ap ba ou yon paj tankou sa. Epi kote ke ou wè t make YouTube Studio, donk w ap klike sou YouTube Studio. San pran tan, l ap vin ba ou yon paj konsa, w ap wè kantite abòne ke m genyen. Epi, lè w rive anba a, sou agoch, w ap wè ti siy paramèt. Si ke ou ta renmen fè abòne w yo envizib, se sèl ou menm ki pou wè yo, donk w ap peze sou ti siy paramèt la. Lè w fin klike sou li, w ap desann kote ke ou wè ki make chèn. Ou klike sou li, y ap vin ba ou yon paj konsa. Epi, w ap peze kote ke ou wè ki make paramèt avanse. Epi w ap klike sou li, epi y ap vin ba ou yon espas konsa. Ou desann, ou avanse, ou avanse. Kote ke ou wè ki make nombre d'abonnés. La ou wè li make nombre d'abonnés. Epi w ap wè li tcheke. Ti kare a tcheke, epi w ap wè kote ke li make afficher le nombre d'abonnés à ma chaîne. Si ke ou vle yon moun wè abòne w yo, w ap kite l konsa, kote li, kote ou wè l tcheke a. Si ke ou pa vle yon moun wè abòne w yo, ou vle fè abòne yo parèt envizib, epi w ap dekwoche kote ou wè ti V a. Ou dekwoche l. Lè ou fini, w ap wè kote ki make anrejistre. Epi w ap klike sou anrejistre. La, pèsòn p ap ka wè nonb dabòne ou genyen sou YouTube. Sèl ou menm k ap ka wè l. Si ti videyo sa a te enterese w, pa bliye bay yon like, pataje l epi kòmante l. Donk, e mwen di nou mèsi avèk tout moun ki te pran tout tan yo, pran tout san yo pou yo t ap gade ti videyo sa a. A la prochèn!